Sa n ap mande? Sa n ap mande? Èske yon premye minis ka dirije peyi a? Èske yon premye minis ka dirije peyi a? Kiyès ki kapab? Yon prezidan, yon premye minis. Di aba moun sa yo, paske atravè de konstitisyon 1987 la, li bay 39 lane depi konstitisyon sa li an vigè, moun sa yo, yo pa fè anyen pou popilasyon an, yo pa fè anyen pou peyi a, yo pa fè anyen pou mizè malerèz yo. Jodi a peyi a, nèg yo vann nou, ni Wisner, ni Alix Fils-Aimé, ni KPT a, yo tout se menm moun. Kote pou al nan eleksyon, fòk gen sekirite. Pou al nan eleksyon, fòk mizè malere, malerèz fini. Pou al nan eleksyon, fòk moun Leyogàn ka vin nan peyi a. Kote ONI fè 6 milyon kat elektoral, kote gen 1 milyon ke l pa bay. Jodi a, nou kwè tout moun sa yo ki gen kat elektoral, y ale nan Biden. Tout moun sa yo ki gen kat elektoral, yo kouri kite zòn kote yo te rete a. Kat elektoral sa yo, yo boule. Jodi a nou vin la devan anbasad Kanada pou nou di Alix Didier Fils-Aimé ansanm avèk gouvèneman mono sentàn li a, li pa ka konvoke popilasyon an. Jodi a nou di Prezidan Jovenel Moïse te gen 3 dola ke l t ap mete sou gaz la. Kote yo te mete ansanm, yo touye Prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, nèg yo vin mete gaz la 600 goud. Jodi a nou di, men yo mete tèt yo ansanm la pou yo moute gaz la. Nou di popilasyon an, li pa kapab ankò. N ap di popilasyon an, n ap di dyaspora yo, ke yo vòlè kay yo, yo vòlè tè yo. Kote y ap pran nou, li pa an fonksyon. Jodi a nou vin devan anbasad Kanada a pou nou di moun sa yo, yo pa kapab fè anyen nan non popilasyon an. Jodi a fòk peyi a li sòti nan sitiyasyon sa a. Nou prezan nan lari an jodi a, nan okazyon 29 mas, fèt konstitisyon an, pou nou di popilasyon an, sa k ap fèt la a, li anòmal. Konstitisyon an pa rekonèt Alix. E pèp ayisyen an tou, peyizan yo, madan sara yo, etidyan yo, yo ban m yon mesaj klè pou m bay, pou m di yo pa rekonèt Alix nan tèt peyi an. Se poutèt sa nou prezan nan lari an pou n di depa Alix, li se yon enperatif. Paske Alix soti pou l tiye tout Ayisyen. Ebyen nou menm, kòm avangadis, nou prezan la pou n di nou bouke e nou di blan an retire Alix Didier Fils-Aimé pou li mete yon pouvwa bisefal. Lè nou di yon pouvwa bisefal, nou bezwen yon prezidan avèk yon nouvo premye minis. 39 an depi nèg yo ap vyole, pyetine sa ke nou genyen kòm aki. E konstitisyon an nou vin di yo, men sa konstitisyon an di a nan atik 133. Li di yon egzekitif a 2 tèt, sa vle di yon prezidan, yon premye minis. Jodi a, pa gen moun k ap aksepte kesyon yon gouvènman monosefal. Sa vle di tout goumen an se yon gouvènman bisefal pou peyi a gen pou l soti nan sa l ye a. Èske w konprann? Alix pa gen kapasite, li pa gen sa yo rele konpetans pou l retire peyi a nan sa, ke l retire kò l, li tire la referans epi remèt peyi a avèk moun ki se moun, moun ki gen konpetans, moun ki se nasyonalis pou peyi a. Se kòmansman, se kòmansman revolisyon an. Ariel Henry te pi mal, li te di l te ka deklare lagè. Didier Fils-Aimé, ki se yon premye minis e demisyone, ki pa anyen jodi a nan peyi an, li menm nan pwochen jou yo, se kouri l ap fè l kouri kite primati nan vid, paske tout moun ki alinye bò kot Didier, se moun ki an rebelyon avèk lalwa, se de deviyan, se de endividi de sak e de kòd, se de vwayou, se de aswafe de pouvwa ki konnen se konsa sèlman yo kapab jwenn chans pou entegre pouvwa, se toujou pa la petite porte. Mèsi ankò, mèsi e nou sou beton an. Ankò yon fwa, pwochen jou yo, se pral lòt anons. Se pral lòt estrateji ankò nou egzije le retour à l'exécutif bicéphale pou mennen peyi a aux élections et pou fasilite l'arrivée de la force de suppression des gangs dans le pays. Te pwouve ke nan peyi Dayiti, gen moun ki gen dignite toujou. Gen moun ki pa restavèk blan an. E lè n konsidere ke batay n ap mennen an se yon batay vè la Cour de cassation. Men se yon batay tou antretan, n ap pwofete, n ap pwofite an kèlke sòte e komemore 39 lane konstitisyon 29 mas 87 la, kote ke pandan 39 an, yo vyole konstitisyon an. Pandan 39 an, yo fè agresyon sou konstitisyon an. Pandan 39 an, yo bosalize konstitisyon an. Pandan 39 an, yo kraze peyi a, yo kraze Ayiti. Pandan 39 an, Yo kraze Kafoufèy, yo kraze Matisan, yo kraze Latibonit, yo kraze Kenskòf, yo kraze tout kote. Pandan 39 an, yo kraze Pòtoprens. Lè n konsidere Pèp ayisyen, konstitisyon 29 mas 1987 la, li te vote pa 1 268 980 votan. Lè n konsidere Ayiti se yon rejim demokratik, e rejim demokratik sa a ke nou genyen an, ki gon sifraj inivèsèl dirèk, lè n konsidere konstitisyon sa a, li te pibliye nan Le Moniteur an kreyòl e an fransè. Lè n konsidere konstitisyon sa a, se te tèks fondatè ki konsakre a Leta sa estrikti jiridik e politik. Lè n konsidere konstitisyon sa a, se li ki estati Leta a. Lè n konsidere konstitisyon sa a, li alafwa règ siprèm Leta a, ebyen nou di Didier Fils-Aimé, Didier Fils-Aimé, katon wouj! Katon wouj! Pwochèn fwa e devan baryè a pou n ale, paske anbasad la e pa nan bò sa l ye, se nan lòt bò a l ye. Peyi a se pou nou l ye, pa gen moun ki dwe ba n limit ladan l. Mwen, Winder Bernard, ki reprezante Fwon Rezistans Ayiti, genyen Pwòp ki se yon pati politik e gen Foul ki se yon lòt pati politik, ebyen yo te prezan devan anbasad Etazini. Nou t al leve defi ke anpil dirijan politik ann Ayiti pè. Mwen vle laprès konn verite a. Jodi a si nou pa wè m sou de tab, si nou pa wè m sou tab ap fè konferans de près avèk de seri de moun, se paske yo pè anbasad amerikèn. Yo pè ameriken, yo pa vle ale souverènte peyi a. Jodi a yo ka vin devan anbasad Kanada, paske pou yo menm anbasad Kanada e fig mi an. N ap di yo, si yo vle reyèlman pèp sa ap kwè nan yo, se devan anbasad la pou y ale, e taba pou y ale. Paske souverènte nou, se nan men raketè Woustè l ye. Se Woustè k pran kòb nan men Primati, nan men Fils-Aimé gwo zòrèy pou l kapab sipòte l e jodi a nou wè pil vye kontra k ap siyen yo. Mwen di yo konsa, lè pou n te touye m nan pase n pa kapab ankò, nou pa ka touye m ankò e n pa ka mete m nan prizon e nou pa ka touye tout Ayisyen. Si jodi a Iran ka kanpe, li fè Etazini ap mande l negosye, nou menm tout pèp ayisyen nou ka fè yo negosye avè n jan pou yo fè yo negosye avè n nan. Sa vle di ke batay souverènte a n ap kontinye, zam yo soti Etazini, bal yo soti Etazini, pa kite moun ap pase nan kaka. Si jodi a y ap voye yon fòs pou vin konbat gang, yo pa ka soti, yo pa ka di ke peyi a se teworis li ye epi y ap voye fòs pou vin konbat gang. Sa vle di ke e nan e pran yo pran n pou makak, ebyen n ap di yo Ensekirite a pa ka zouti pou yo kenbe nou nan esklavaj. Aba Fils-Aimé, aba Roustè, raketè ke n mande palman lakay li a pou mennen ankèt sou li e n mande pou gouvènman ameriken raple vakabon sa. André François Giroux se yon lòt vakabon, se yon lòt kowonpi Kanada mete nan peyi a la k ap fè kòb a leta. André François Giroux gen Michon ki se anbasadè franse a, se yon lòt raketè nan peyi a. Se anbasadè yo ki mete nou nan sa. Se yo k mèt sistèm nan. Se yo Jovenel t ap denonse e se yo k touye Jovenel paske l t ap denonse yo. Bann vakabon, nou klè peyi sa li pa pou vann anba, anba, aba François Giroux, aba anbasadè raketè nan peyi a.